Dans ce genre de dossier, il n'y a pas matière à parler d'aspect pénal et d'aspect civil. Maintenant, si vous lisez la loi sur la régularisation des frais scolaires, la loi a prévu des instances, des services compétents en la matière. Mais malheureusement, les avocats des plaignants n'ont pas été en mesure de préparer leur dossier. Voilà pourquoi le commissaire, dans sa sagesse, a suggéré que le jeudi 29, les parents concernés ou bien les avocats concernés viennent avec des documents pour essayer de préparer, pour essayer de réentendre le dossier. Donc c'est ce qui a été dit. Il n'y a pas de mesure, il n'y a pas de mesure restrictive. Il n'y a rien. C'est juste que il y a des écoles qui n'ont pas été là. Le commissaire a demandé à ce que ces autres écoles soient présentes le jeudi 29. Le 29. Moi-même, normalement, nous avons été une batterie d'avocats à représenter l'institution de Saint-Louis de Gonzague. Moi-même, en tant qu'ancien de Saint-Louis, nous nous sommes sentis interpellés. Voilà pourquoi nous avons représenté valablement l'institution Saint-Louis de Gonzague. C'est Maître Arnel Rémy. Mwen se Mèt Alexandre Jean Evans, m se avoka plenyan yo. Byen antandi, kòm nou konnen te gen yon konvokasyon jodi a devan komisè Paul Eronce Villard, gen prè de 4 lekòl ki te envite pou kesyon ogmantasyon frè eskolè. E, donk nou te prezan devan komisè lan. Byen antandi, komisè lan jwenn yon antant amyab ansanm avèk plenyan yo. Donk gen de kesyon ki gentan rezoud la. E gen de lekòl ki te mete timoun yo deyò, paske paran yo te patisipe nan kesyon pote plent pou lekòl sa yo. Komisè a raple yo, e avoka yo ki te prezan pou lekòl sa yo pran angajman, e yo pral fè lekòl sa yo retounen sou jan de desizyon sa yo. E gen dòt bagay ankò m panse pou nou diskite, kòm gen lekòl ki pa t prezan, tankou Enstiti Sen Lwi de Gonzag ki te gen reprezantan l la, men paran ki te depoze plent lan, li anpeche, li pa t vini. Donk, kòm nou pa ka tande Sen Lwi de Gonzag an deyò de plenyan, epi gen de dokiman a lapui pou nou pote tou nan kad demach yo. Donk, komisè lan, li fikse yon lòt konvokasyon pou vandredi 29. Vandredi 29, n ap genyen la enstitisyon Sen Lwi de Gonzag, e Sen Lwi de Boudon, epi Kolèj Byrd pou vandredi 29, e pou nou fin finalize oubyen fin jwenn antant sou lòt kesyon ki poze pwoblèm, tankou kesyon ogmantasyon frè eskolè, lekòl ki ap patisipe nan kesyon vant materyèl eskolè, epi ki kreye dezekilib sosyo-ekonomik nan sosyete a. E jiska prezan, nou nan kad yon antant ansanm avèk komisè la, paske byen antandi, lalwa fikse, e lalwa di ke gen yon biwo kontansye pou yo pote plent. Lè biwo kontansye sa a li menm li fayi a misyon l, oudimwens li pa operasyonèl, komisè di gouvèneman ki la pou asire la pérénité, la sérénité epi lòd sosyal, li menm li pran chaj. Li pran chaj pou l jwenn yon antant ansanm avèk plenyan yo epi direktè lekòl sa yo e sou kesyon ogmantasyon frè eskolè la. Donk, dorenavan nou pral fikse yon barèm e pou ane sa a sou kesyon ogmantasyon frè eskolè yo. Se konbyen lekòl ki te anndan? E nou te gen anviwon 4 lekòl anndan. E te gen Akademi Kretyèn ki te reprezante pa Mèt Osner Févry. Nou te gen Filles de Marie. Te gen Sen Lwi Boudon tou ki te la. E Kolèj Byrd ki pa t voye reprezantan l. Gon ansanm dekòl e de paran, e sitou lekòl ki te konvoke yo, ki te prezante nan pakè Pòtoprens, konfòmeman a konvokasyon n te fè yo, pou n te diskite. Nou fè de long diskisyon. Natirèlman, gen de pwoblèm nou rezoud la a maten an. Gen de moun ki te deyò nan de lekòl abizivman. Avoka lekòl yo akonpanye paran timoun sa yo pou tounen nan direksyon lekòl ki konsène yo pou yo al fè de antant alamyab otou non sèlman de frè eskolè yo e reyentegre timoun ke yo te mete deyò abizivman. Donk nou di sa se yon trè bòn solisyon maten an ke pakè a arive jwenn ant sèten paran ki te pote plent e notamman de elèv yo te mete deyò abizivman. Nou di se yon bon bagay e n ankouraje tout lekòl ki nan sitiyasyon sa a, ou pa bezwen kesyon an rive nan yon nivo kote n pa ka jere l ankò. E chak fwa nou santi, yo santi yo bezwen ke komisè gouvènman an fè yon entèvansyon nan domèn sa a, n ap toujou fè l. Maten an nou rezoud plizyè ka ki te vin nan pakè a, nou te gen plizyè kanè detablisman timoun ki te la a, kote ke de timoun ki premyè, loreya lane dènyè e yo mete yo deyò a la swit de altèkasyon, diskisyon ki te genyen ant yo menm e paran yo sou kesyon frè skolè. E lwa a se yon lwa ki dous, se yon lwa spesyal. Yon lwa spesyal ki prevwa de negosyasyon ant les parents d'établissement e direktè dekòl yo. Donk, nou eseye rezoud sa a lamyab, men m ap raple moun yo ke komisè gouvènman an pa gen pou atribisyon pou l al verifye nan lekòl yo, paske l pa fè otosezin, men tout kesyon ki twouble lòd sosyal, nou eseye rezoud li. Nou rezoud plizyè ka maten an nan nivo pakè a. Anpil paran soti la a avèk satisfaksyon. Anpil responsab lekòl konprann anje kesyon an à l'approche de la rentrée des classes, paske sitiyasyon sosyo-ekonomik lan konplike pou paran yo. Nou gen de lekòl ki voye avoka yo, ki mande pou yo repòte konvokasyon an pou yo a 8 èn, paske moun ki te pote plent yo te manke dokimantasyon pou yo pwouve ke frè skolè yo efektivman double. Donk yo pwomèt ke jedi, pa egzanp, jedi n ap genyen konvokasyon, yon dezyèm konvokasyon pou kolèj Sen Lwi de Gonzag, k ap vini avèk de dokimantasyon pou n eseye wè alamyab kòman nou ka rezoud konfli sa a ant paran yo e direktè detablisman sa a. Nou genyen de rekèt ki adrese a pakè a kote ke responsab, pa egzanp, kolèj Bud mande on repò a la huitaine, donk jedi 29 a 10 è, n ap tann lekòl sa yo, ansanm avèk paran yo, sur la base de dokimantasyon fyab pou nou wè kòman nou ka rezoud on kesyon ki ta siseptib pou twouble lòd sosyal. Men m ap raple ankò pou tout un chacun ke pèsonaj santral nan aplikasyon tèks de lwa sa a, se le ministère de l'éducation nationale.